anivèsè. Oh, se vre? Wi. Oh, li bon, wi. Ebyen. Sa w fè la? Men Toto, wi. E vre? Ebyen, ki bò l ap fèt la? Sa pa posib, m ka ale, zanmi. Ebyen, ou konnen lakay la, cheri. M ap tann ou. Ebyen, ok, m prale, wi. M ap tann ou. Dakò, cheri, ou mèt tann mwen. Dakò. Dakò. Ok. Ok, dakò, ok. Alo, mama. M bezwen w wi pou m di w yon bagay. Mwen la, sou plas lan la m chita la. Silvouplè, w ap kapab rive kote m? Vin kote m pou m ka di w yon bagay, pou m ka esplike w yon bagay. Ok? Sa fè, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm, kòman tout bagay ye? M anfòm wi, cheri. Oh, m pa janm wè w, kote w ye menm pitit? Mwen la wi, ou konnen. M pa tande w menm non depi lè nou te fin wè semèn pase a. Ah, mwen la, mwen la, m pa janm wè w ni kontre avè w menm. Mwen la, ou konnen, pa gen tan. Men sa mwen rele w pou m di w wi, jodi a, m envite w. Jodi a e fèt kouple an e Gito, m envite w pou fèt Gito, ou konnen, nou pral byen fèt jodi a. E vre, tèt chaje. Ki kote menm? Sou plas lan lòtbò a la nou pral fè l. E vre? Wi. Ebyen, nan lari m te ye la, m pral lakay mwen pou m al chanje m. W ap vin chèche m ou sinon w ap tann mwen yon kote? Ok, m ap tann ou yon kote. Men, piga w pa vini non, m envite w wi, paske jodi a e fèt Gito. Mwen envite w. M ap vini, pa gen pwoblèm. Ey, ok. Dakò. Dakò, cheri. Sa k gen la, atis pa m? Konnen frè w m poze m trankil wi. Nèg anfòm? Nèg anfòm, gras a Dye. Ou jwenn ti fanm nan toujou, ou t ap chache avè l? Ah monchè kolonn. Bon, m t ap chache l mwen menm. Ou pa janm di m anyen menn. M pèdi kontwòl ou nèt wi papa. W ap byen fè l, mwen m ap malmennen papa. Monchè, m ap fè demach la pou ou. Mwen panse ou te fè demach la lòt kote. Non monchè, degaje w menm, kite fanm nan men papa. Ou konnen nèg poze move lavi. Ki move lavi? Se yon nèg byen fre men la menm. Ah ki bon sa ou konnen nèg ap fè efò men nèg ap rele sou kò a men nou konn ba yo a. Bon frè chimen sou la pa gen. Pase m nan jwèt papa, nan jwèt w ap pase m la wi menn. Ah monchè. Sa w fè menm di m non. Non. Sa k gen la, papa? Ay, m pa lontan non, papa. Ah, ou konnen nèg la. Se nèg yo fre, nèg yo fre, mesye. Ah, nèg ap pase m nan rizib, mesye. Ah, mesye, nou pa pase m nan rizib konsa, mesye. Pati a ka fèt non, baz. Ah, ou konnen nèg poze, men. Sa k gen, men. Ou konnen nou poze, papa. Ann fon ti chita, mesye, pou nou pale. Fò nou mache, men nou konn pale. Pale, pale. Sa k pase nou, mesye? Ay, mesye. Sa k gen, mesye? M pa ka chita non, papa. Mwen kanpe m poze m la. Ou fè kanpe. Chita, monchè, pou nou chita, ou pa chita, ou pa chita. Sa deja, men. Sa k gen menm, mesye? Sa k gen menm, papa? Ou konnen nèg ap fè efò. Kòman fanm yo ye? Kòman madanm yo ye? Mesye, mwen menm yon ti piti deja. Men misye poko jwenn anyen. Mesye! Fèt anivèsè Gito. Jodi a nou pral peche. M ap byen pase papa. Lakay li, lakay misye a. Misye gen bagay malè. Misye envite m. Misye gen bagay malè. Mesye, m p ap pale nou, m p ap pale manti, mesye. Mesye, misye di gade. M p ap ba nou manti. Nan fèt sa mwen fò m jwenn yon ti fanm kanmenm. Misye di fò m fè lapli. Fò m fè lapli. Mesye. E vakabon li ye papa. Misye di sa. Misye. M pa kwè non, Wilkens. Misye. M pa kwè non. Ann ale. Nou pa prale? Èske nou pa prale? Èske nou pa prale? Mwen lè mwen m kwè. Mesye, nan anivèsè a nou ye. Ta byen. Kòm li di gen anpil fanm, fò m ap fè lapli, nou pral wè. Si pa gen fanm. Si pa gen fanm, misye ap pran baton. Antoulèka, misye m pran devan nèg ki rete a fè paw. Mwen m ale papa, m fè isit tande. Ou fè lòt kote? M fè lòt kote, m ale. M ale nan fèt la. Ok. Jodi a e fèt mari m, m pral fè l yon sipriz. M pral chèche. M pa menm konnen non. Bon m kòmanse rache. Bon anniversaire. Happy birthday to you, baby, oh. Happy birthday to you, my love. Bon anniversaire. Te m al chèche mari. Waw! Bagay sa tèlman rèd mesye, anfen. Pa M al wè si m gen yon ti van la, bagay sa yo. E, Bonsoir mon amour. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm wi, ou menm, kote w pral la la? Jodi a se anivèsè. Ah. E m pral vin chèche w. Se vre? Men mwen ta sanble m pito bay lakay la mwen. Pa tèlman sa. E wi. Paske yo toujou di si yon moun byen bezwen w, li pa kite w pou li. Dakò cheri. Dakò cheri. Oh! Ay myèl. Non, ou konnen m ap. W ap ban m valè, se konsa ke m ap ban w valè. Non, ou konnen m ap ba w valè, se pa mwen yo. Mon amour. Wi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil pou tout sa w fè mwen. Ok, m di Bondye mèsi tou pou jodi a. E se pa sèlman jodi a ke n ap fè mèsi. Wi, pou tout tan, pou tout tan. Wè, pou tout tan. Ok, ok. Ay. Oh, sista! Sista! Cheri. Bonswa. Oh, kòman w ye cheri? M toujou bòn fèt. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Bienvenue, cheri. Oh, m kontan, m kontan. Bagay yo bèl, nou fre. Mèsi. Wow. Ebyen, ou konn m te di sa. E ou ka, li ka chita la, pa vre? Chita? Se ou ka chita avèk li. Ben ok. Ok. Ay. Ay. Ou gen bèl zanmi wi. Mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa. E m pa kwè w ap bay madanm mwen move konsèy la wi. Non, bon konsèy. Pami lakay nou e bon konsèy nou bay. Nou pa bay move konsèy. Ah ok, mèsi, mèsi pou sa, ok. Mèsi pou sa cheri pa m. Bon, se mari mwen. Oh, m kontan sa. E m te gentan di sa deja. Kòm mwen, m ap tou pare tou pou anivèsè a. Paske w te gentan pale m ap gentan fè. M renmen sa anpil. Entèlijan. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Donk la se yon bèl jou, yon bèl jou, yon bèl. Yon bèl jou pou madanm ou, madanm ou pase avè w. Bon, nan, men bèl sipriz, li mèt fè m sipriz la ankò. Wow, bèl sipriz wi. M pa renmen, li mèt fè m sipriz la. San m pa konnen. Wow. Se konsa l ye. Li bèl anpil. Wi. Bonswa. Bonswa. Vizit sou vizit, wi. Poze, poze, frero. Nou ka antann nou la, antann nou la, antann nou la. Bon, nou pa byen gade ale m la e resevwa m ap resevwa vizit yo. Bèl bagay nèt wi. Oh, ou wè sa tou? Bèl bagay nèt. Nou lakay nou. Nan lavi chak moun genyen pwoblèm pa yo. Lajan san lanmou se pi gwo pwoblèm. Lanmou san lajan se yon lòt pwoblèm ankò. Manmi, manmi cheri. Mèsi, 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 mèsi. Mwen m ap prezante w zanmi m. Kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Sa nou regle menm? Nou trè byen. E nou ka alèz nou la, nou ka alèz la. Ou konprann? Jis se yon ti plas pou vin pran ti plezi an. Ok. Relax, chita alèz. Ou konprann? Alèz, alèz. Paske gen anpil moun k ap vin la toujou, ou konprann? Alors je ne dis rien, je veux gagner du temps. Si je disais un mot, ton fichu caractère m'enverrait sur les routes. E pa nou pa pale, e pa nou pa pale. Ay, sa vin pa fè la. Ok. Mèsi, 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 mèsi. Se bèl moun, kòman ou menm? Eh, kon timoun nou ka relax, relax kò nou. Ay, ou pa t konn madanm nan, ou pa t konn madanm nan, wi? Ay, madanm nan. Bonswa. Ah, ouais. Nou ka chita alèz la, ou konprann? Ok. Ça va? Kòman nou ye menm? Anfòm. Ok, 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 ok. Bonne fête, bébé. Et tes années s'en vont. M ap di ou avec leur longue peine. M ap di ou bonne fête. Happy birthday to you. Happy birthday to you. De leur chaîne. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ok, ok, ok. Bon anniversaire. Bon anniversaire. Original. Cantamos juntos tantas veces el aniversario de nuestro amor. Y hoy estoy aquí tan solo, celebrando mi dolor. Fuimos amantes una vida, pero esta fecha no cambió para mí. Y hoy es tu cumpleaños, justo ahora te perdí. Happy birthday to you, my love. Yo no sé dónde andarás. Que Dios te bendiga ahora. Bonswa tout moun. Sabrá Dios por dónde estás. Happy birthday to you, my darling. Nostalgias tengo de ti. Y hoy que es tu cumpleaños, ¿quién te besaba por mí? La, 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 la. Jodi a se yon gran jou pou mwen menm. J'ai mis mon complet neuf, mes souliers qui me serrent, et je suis prêt déjà depuis pas mal de temps. Ce soir est important car c'est l'anniversaire du jour où le bonheur t'avait vêtue de blanc. Mais je te sens nerveuse au bord de la colère. Alors je ne dis rien, je veux gagner du temps. Si je disais un mot, ton fichu caractère m'enverrait sur les roses et l'on perdrait du temps. Il est 8h15 et tu attends la robe qu'on devait te livrer ce matin au plus tard. Pour combler tes cheveux, au peigne se dérobe, tout semble se liguer pour qu'on soit en retard. Bon anniversaire. Si tout va de ce train, ta soirée au théâtre et l'odeur à la mode, on s'en fera un deuil. Adieu pièce de cintre, d'amour ou bien de sable, je ne sais plus très bien, mais j'ai le bon fauteuil. Èske w pa pote kado, men? E pa kado a ki enpòtan. Happy birthday to you, my love. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap kontinye. Bon anniversaire. Jodi a se anivèsè frè Gusto. M swete l bòn anivèsè. Mèsi. Happy 50 Konpa. Richie and Zenglen. N ap kontinye, n ap kontinye byen vit. Frero. Bonswa. Non pa m se Clay. Jodi a se yon gran jou. Mwen la ansanm avèk Gusto. M ap salye l. Bòn anivèsè. Ok. N ap kontinye toujou. Bonswa. Se de bon zanmi, zanmi depi lè n te tou piti. Nou viv ansanm nan menm kay, nou travay nan menm konpayi, nou pase mizè, gras a Dye m ap viv. Ay Bondye ki fè nou gras la. M swete w bòn fèt. Madanm Swete aswè a, ou fèt a mare. Non, l ap ban m sèvis, l ap ban m sèvis. L ap ba w sèvis la. Monchè, pa gade sou kado a non. W ap mete men nan kay ou panse w sonje, Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Kenny. N ap kontinye. Zenglen. Happy birthday, konpa. Sake. Bonswa tout moun. Mwen, non pa m se Dina. Mwen vini fete avèk Flo, ke se yon zanmi. Mwen swete l bon anivèsè. Jodi a se fèt yon ti menaj mwen genyen. Mwen ta vle ba li lò avèk dyaman. Ankò, ankò, pa gen ankò, pa gen moun k ap swete m bòn fèt. Menm si pa ta genyen yon ni lòt, mwen konn tout sa m ap fè. Non atis mwen se Dilò. Nèg tout moun ki pa konnen m se Dilò. Ba m ap fè depi Ayiti. Vin nan peyi blan. Nan lavi, chak moun genyen pwoblèm pa yo. Lajan san lanmou se pi gwo pwoblèm. Lanmou